Sa k ap fèt guys, se Stella ki tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. So, videyo jodi an, se yon ti vlog ke m te fè pou nou pandan tout semèn mwen te nan tounaj, ok? Se kisa mwen fè nan travay mwen. So, m potko fè intro a. Se kounya m fè intro a, eskize m si nou wè m parèt konsa. Se paske m fenk leve, donk m oblije ap fè woutin dabitid mwen. Avan mwen al benyen, m ap fè woutin dabitid mwen. So, si n pa vle m post woutin dabitid m fè le maten, avan mwen sòti al travay, ni sa m fè le swa tou avan m dòmi. So, n a kite sa nan kòmantè epi bay videyo sa yon like. Epi m ap retounen aprè intro a pou m ka ba nou wè diferan take mwen te pran pou nou. Paske mwen pa filme l a la long, mwen pa filme l a la long, se take, take, take mwen pran. M pa menm sonje ke m te pran anpil, men m gen ki te gate tou. So, m pa kwè l ap long long, guys. So, m te pran ti bagay pou nou kanmenm. Si toutfwa nou ta renmen m refè youn ki pi long pou nou, n a kite sa nan kòmantè. Ok, guys. So, m ap retounen pou m ka mete rès videyo a. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la epi aktive klòch de notifikasyon pou chak videyo m mete pou n ka toujou jwenn yo. Alo. Anfòm wi kouzen, e ou menm? Bon, m ap tann ou pou bagay vèy lan, ou pa janm di m anyen boo. Sa l di w konsa kouzen? Kòman nou gen pwoblèm nan kouzen? Eksplike m, m pa konprann. M pa kwè jan. Kisa? Telefòn nan kraze. Ok, ok. N ap reprann ankò. Bernard. De son ti copine. De son mi de sa. Ah, mesye antann nou, mesye. Mesye antann nou. On pwofesè k ap pale konsa, mesye. C'est les testicules sonores. Sa n te konprann? M panse se jwe yo konn jwe sèlman. Hein? Nou tout bagay nou menm. So ay Danie. E, On a un package. Gen bal.